Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Content d'être avec vous. Vous êtes sur votre chaîne préférée et c'est l'heure d'une nouvelle émission. Jodi a se mèkredi 25 fevriye 2026, n ap di tout moun kòman yo ye, èske tout bagay anfòm? Nou antre lakay ou pandan n ap salye tout sila yo ki aletranje, sila yo ki nan peyi Dayiti, n ap di yo byenvini sou chanèl yo renmen anpil lan, chanèl k ap bay enfòmasyon 24 è sur 24, 7 jou sur 7. Teyat la ap kontinye konsènan Vitelòm Inosan. Nou konnen gon feyton la a. Ant Vitelòm ansanm avèk FBI, otorite nan administrasyon amerikèn ki yo menm mete lajan sou tèt Vitelòm. Nan yon premye tan, yo mete Vitelòm sou list fijitif. Yo retire Vitelòm, men yo remete Vitelòm ankò. Sa vle di, se yon nouvèl epizòd konsènan le feuilleton Vitelòm Inosan. Ebyen, yo toujou ap chache li. FBI bay yon rekonpans ki rive jiska 2 milyon de dola pou kapab kaptire oubyen touye sitwayen sa a ki rele Vitelòm Inosan k ap feraye nan Taba. Men poutan, toujou genyen de etranje ki ap vin wè Vitelòm la tanzantan. Vitelòm Inosan, li sou lis endividi Federal Bureau of Investigation ap chèche. Selon yon piblikasyon ki releye madi sou paj Facebook ofisyèl anbasad Lèzetazini nan peyi Dayiti, li fè objè yon ankèt pou krim grav, notaman anlèvman epi asasinay. Tande byen, nan afich sa a w ap gade pwogram rekonpans kont krim entènasyonal òganize. Rekonpans jiska 2 milyon de dola pou enfòmasyon ki ka ede arete epi oswa kondane Vitelòm Inosan. Pou enfraksyon sa yo, kidnape moun, konplote pou kidnape moun, konplote pou pran moun an otaj ki lakòz moun mouri, nan tante kidnape moun ki fini pa lakòz lanmò yo, voye enfòmasyon bay FBI nan nimewo sa a ki se +1 800 225 53 24 osinon pa entènèt nan tips.fbi.gov. Donk, se yon bèl piblisite jan nou toujou di sa. Otorite amerikèn yo ofri yon rekonpans 2 milyon de dola pou tout enfòmasyon ki pèmèt yo lokalize oubyen arete sa k ap pèmèt yo kondane sitwayen sa. Vitelòm Inosan, yo repwoche li poutèt li fè anlèvman kontre ranson ak lòt enfraksyon grav. Anons sa a montre jefò FBI ap fè e kontinye fè pou kapab apreyande fijitif ki enplike nan krim. E toutfwa, genyen divès enfòmasyon resant ki releye pa plizyè medya ki ta lese kwè ke Vitelòm Inosan yo te retire li sou lis yo t ap chèche. Enfòmasyon sa yo pa t konfime ofisyèlman pa otorite amerikèn yo. Ebyen, yo fè sa yo vle. Fòk mwen di nou ke FBI sou sit li an, ebyen, anpil moun te konfime ke yo retire Vitelòm Inosan ladan l. Men pa la swit, ou pral jwenn towo sa a ki parèt nan lis la ankò. Dènye enfòmasyon ki te tonbe konsènan Vitelòm Inosan, Vitelòm k ap feraye o nivo de Taba, yon bon pati nan Petyonvil, ebyen, towo sa a li menm, li fè anpil zak, anpil krim. Men ofinal, se yon feyton ki kontinye ap jwe otou de Vitelòm Inosan. A chak fwa genyen yon chèf de gang, yon kayid ke otorite nan administrasyon amerikèn di y ap chèche, ebyen yo mete yon rekonpans sou tèt li pou tout moun ki kapab bay enfòmasyon sou li. Mwen kwè ke yo te antre nan yon lojik konsa konsènan Nicolas Maduro e par la suite yo pa t kite teyat la dire. Men konsènan peyi Dayiti, le théâtre a trop duré paske nou gen lenpresyon genyen yon bon 3 zan la wi, genyen lajan sou tèt anpil chèf de gang. N ap site chèf de gang sa yo pou ou, Vitelòm Inosan. Nou te gen yon emisyon ke nou te fè kote ke nou te mansyone yon chèf de gang ki li menm te nan 400 mawozo e ke otorite amerikèn yo te mete 1 milyon de dola sou tèt li. Lè sa a se te chèf de gang sa a, Vitelòm Inosan epi Lanmò 100 jou. E chèf de gang sa a, non li se te Gaspiyay. Wi, m sonje non l jounen jodi a. Lè l ap pale, bon, li pale djang djang, li pale gaye. Ebyen, nan 3 moun sa yo, sof ke gen yon sèvis ke swa lanati rann nou, swa gang nan rann nou paske gaspiyay li ta pral pèdi lavi l. Bridsoukou, ou leve yon bon maten, ou tande gaspiyay pèdi lavi l. Enfòmasyon ta pral sikile pou fè kwè ke ebyen gaspiyay li menm se ta lanmò 100 jou ki ba l yon kout poud ki touye l. Men kounya la, e kiyès ki sou lis? Genyen Jimmy Cherizier Barbecue, genyen Vitelhomme Innocent, m pa konnen si yo toujou kenbe lanmò 100 jou a, epi yo pral mete Johnson André ki se Izo nan Vilaj de Dye. A chak fwa nou wè yon enfòmasyon konsa, nou menm pèp ayisyen, fòk nou kontinye poze tèt nou kesyon. Poze tèt nou kesyon nan sans pou nou di, Ey! Y ap chache Vitelhomme, y ap chache Izo, y ap chache Jimmy Cherizier Barbecue. Nan yon moman, nèg sa yo, yo te trè prezan sou rezo a. Sof ke Izo nan Vilaj de Dye, depi yon bon bout tan la a, se silans radyo. Ok, ou tande pale de Izo, sof ke petèt nan mizik sèlman ou kapab tande Izo nan Vilaj de Dye. Apre sa, Izo pa fè ankenn entèvansyon, li pa patisipe nan ankenn live. Men kounye a la mezanmi gon bagay pou n di tèt nou, kiyès Etazini bezwen li pap pran l? Genyen El Mencho nan dènye jou sa yo la ki gon katèl pwisan nan peyi Meksik. Men Lèzetazini bat lestomak li pou l di ke ebyen se li menm ki pèmèt otorite meksikèn yo, yo frape El Mencho. E gen enfòmasyon k ap veyikile ki ta fè kwè ke nan rèd sa a ki lakòz yo touye El Mencho, ebyen Lèzetazini ta patisipe ladan l. E Lèzetazini menm ofri tèt li pou di ke ak peyi Meksik, ebyen si peyi a vle, yo menm y ap pote boure nan peyi an pou kapab al mete lòd sou katèl sila. Otorite meksikèn yo pa dakò. Par la vwa de la prezidant Claudia Sheinbaum, ebyen yo di ke yo kapab toujou kolabore, men yo pa nan zafè ameriken ap vini la, paske yo konnen si yo vini, yo kapab la pou lontan. Men gon grenn bagay pou n di tèt nou, e san ke nou pa bliye dosye fijitif yo, imedyatman, tande byen sa m ap di nou an wi, genyen yon peyi ki mande pou l fè entèvansyon nan yon lòt peyi, peyi a pa dakò, ebyen gen plizyè koz. Swa peyi a ki pa dakò a, li pa vle vin sou dominans peyi sa totalman. Oubyen l ap mete granmoun sou li pou l rezoud pwoblèm ni an kolaboran avèk peyi sa, osinon li nan mare sosis ansanm ak gang. Brèf, m fèmen parantèz sila. Men di tèt ou ke, kèlkeswa nèg k ap bay pwoblèm nan mond lan la a, depi l rive nan yon nivo li peze twòp sou akseleratè lan, ebyen Lèzetazini kapab ede kaptire l, kapab pran l. Yo fè l, e menm si dwa entènasyonal pa respekte pou Nicolas Maduro, yo fè l pou Ben Laden, yo deplase, y al Abbottabad. Se lè yo rive, yo anonse otorite yo ke y ap mennen yon operasyon pou ke otorite yo kapab ede yo. E lè sa a, m kwè yo te gentan fin touye Osama Ben Laden. Yo fè l anpil lòt kote. Yo entèveni an Irak, Panama. Men, sur le cas d'Haïti, nou ta kapab di tèt nou ke les bandits de Viv Ansanm sanble yo pa reprezante yon gwo pwoblèm pou Lèzetazini. Paske sinon, e peyi sa ki deja okipe, yo t ap fè l vèbalman. Yo t ap montre ke se yon peyi ki okipe. Men kòm okipasyon an ap pran yon mannyè la a, kòmsi gon gwo okipasyon, gon ti okipasyon. Paske zafè gang ki pran peyi an, yo mete nou nan yon lojik ti okipasyon. Epi kounye a la, yo menm ki fè gwo okipasyon an, ou pa wè yo paske pwoblèm premye an, se ensekirite. Yo entèlijan, men sof ke pèp ayisyen an li menm, li pa vrèman entèlijan. Ki sa k pase Mèt André Michel? Dènyeman an, Mèt André Michel te fè yon deklarasyon pou di ke li menm li prè pou l dirije peyi sa a. E si l ap dirije peyi sa a, l ap fè yon bon dirijan, kontrèman ak yon seri de moun ki te pase. Nou te fè de kòmantè, de analiz sou deklarasyon Mèt André Michel la. Donk, li obsede pa anvi de dirije peyi sa a. Sèl sa m konnen, tout moun ka dirije Ayiti sa a n ap gade a. Avèk apui kominote entènasyonal la, tout moun ka dirije peyi sa a. Nou sonje nou ke René Préval fè yon manda, apre sa, René Préval plonje totalman dan le silans, René Préval, yo fè l prezidan ankò pou yon lòt katastwòf politik e ki jete peyi a nan yon enstabilite total. Ebyen, gen anpil lòt nèg ki pase, se la menm choz. Le ka de Michel Martelly, e ki t ap desann pantalon l nan kanaval, men anpil moun te di tèt yo, an nou pran chans nou avè l, petèt li ta kapab fè yon bon prezidan. Bon, lè l vini, hum! Di tèt nou sa k pase non. Èske l fè yon bon prezidan? Èske l pa fè yon bon prezidan? Men pou Mèt André Michel, bon, se prèske la menm choz. Mèt André Michel vle dirije peyi a. Nou menm nou te di entèlektyèlman, il est capable. Men, nan lòt lojik yo, pou lòt fasèt yo, èske nou wè nan André Michel yon moun ki kapab dirije peyi sa? Men nou te di o final, depi blan an dèyè ou, ebyen, ou te mèt rele Jimmy Cherizier Barbecue, ou kapab chèf nan peyi sa. Mèt André Michel antre nan yon lojik la a, anpil moun oblije ap poze tèt yo kesyon pou di, sa k pase? Èske Mèt André Michel pèdi bon sans li? Ebyen li plede an favè retou Ariel Henry nan peyi Dayiti. Avoka Mèt André Michel reklame madi 24 fevriye a retou an Ayiti ansyen premye minis Ariel Henry 2 zan aprè li fin kite pouvwa. Ariel Henry genyen yon bon ti tan la andeyò peyi an. Ariel Henry ki li menm nan kanpe lwen pa pwoche epi genyen yon pwòch li la André Michel ki li menm swete ke pou sitwayen sa a retounen lakay. Retounen lakay pou vin fè kisa? Ebyen nan yon mesaj li pibliye sou rezo sosyal X nan okazyon 50 tyèm reyinyon chèf deta ak gouvèneman kominote Karayib la, André Michel mande kominote entènasyonal la pou kapab fasilite retou ansyen chèf gouvènman an. Nou mande kominote entènasyonal la pou ramne nan peyi Dayiti premye minis Ariel Henry avèk garanti sekiritè apwopriye. Sa ap pèmèt li defann bilan li devan nasyon an. Antouka, m pa kwè pèp la twò bezwen konnen anyen de bilan Ariel Henry. Ansyen opozan ak prezidan Jovenel Moïse lan kalifye sitiyasyon egzil Ariel Henry an kòm yon bagay ki pa gen jistifikasyon. Daprè li, li inakseptab ke ansyen premye minis Ariel Henry ta oblije rete lwen, sa vle di nan kanpe lwen, pa pwoche, alò ke sèten manm nan konsèy prezidansyèl tranzisyon an ki yo menm site nan zafè kòripsyon oubyen soupson ki lye ak gwoup ame k ap sikile libreman nan peyi a, ankenn desizyon jidisyè definitiv pa rann piblik kont responsab sa yo. A! André Michel gen rezon la. Si 2 nèg yo te konsidere kòm 2 brakè, ebyen nèg sa yo toujou ap fonksyone nan peyi an, nèg sa yo rete nan peyi a, e ke Ariel Henry li menm, li rete nan kanpe lwen pa pwoche, ebyen ke tout moun ki te fè mal nan peyi sa a, ki an egzil, kapab retounen lakay. Paske ou wè nèg yo monte la, se pa 2 lòbèy nèg yo pa fè. E pa gen manti nan sa. E manm konsèy prezidansyèl de tranzisyon, e sinon n ta kapab di anpil nan yo, paske se te 9, ebyen yo fè règ lòbèy yo. Yo fè règ ti kòripsyon yo, o pwen ke nèg yo pran de dekrè pou di ke pou para pousib yo, sa vle di pou pa rele yo lajistis lè manda yo fini. Sa vle di, gen bagay ki pa t fin twò klè. Ebyen, si nèg sa yo fè tout lòbèy sa a, yo la nan peyi an, ebyen, André Michel li menm li mande pou Ariel Henry kapab tounen lakay li tou. Men tou sa mesye, se paske pa gen peyi wi. Si te gen peyi lè konsa, manm Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon yo, ebyen yo t ap gentan kòmanse ap reponn kesyon lajistis paske genyen soupson de kòripsyon. Imedyatman gen soupson de kòripsyon, se lajistis ki pral tranche pou lajistis konnen èske, ebyen, Mesye Louis Gérald Gilles, Mesye Emmanuel Vertilaire, Mesye Smith Augustin, yo se brakè ou pa? Èske yo inosan de sa yo repwoche yo a? Ebyen, anyen p ap fèt. E ou gen lenpresyon ke nèg sa yo fin milyonè, epi yo ap rete nan peyi a, y ap viv, pa gen ankenn moun k ap rele yo lajistis, p ap genyen kesyon ke yo pral reponn. Antouka, André Michel estime ke jesyon Ariel Henry, li, tande byen sa li di, enkontestableman pi bon ke pa CPT a. Mwen te kwè sa tou wi. Yon deklarasyon ki relve de yon apresyasyon politik. Pawòl sa yo vini nan yon kontèks make pa sinyati Pakt Nasyonal pou Stabilite e Òganizasyon Eleksyon ki siyen nan dat 21 fevriye 2026 e pibliye le 23 fevriye. Li koenside avèk patisipasyon Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé nan reyinyon caricom. E pou rapèl, Ariel Henry te asire konduit gouvèneman an apre asasina Jovenel Moïse le 7 jiyè 2021. Li rete an fonksyon jiska 11 mas 2024, dat ki anonse demisyon li alò ke li te aletranje, men sitiyasyon sekiritè la te anpeche li retounen nan peyi Dayiti. Antouka dosye sa kapab sisite anpil deba wi la. Si peyi a gen moun ladan l tout bon vre, ebyen ta sipoze gen yon kolektif sitwayen ki al pote plent pou yon seri de dirijan. Paske nou wè gen nèg ki konn fè l. E nou ap poze tèt nou kesyon jounen jodi a la a, èske sa ap vini? Èske gen nèg ki pral pote plent? Èske gen kolektif ki pral pote plent pou manm konsèy prezidansyèl tranzisyon? Antouka, Ayiti tounen yon raje. Ok? Ou konnen nan raje moun fè tou sa yo vle. Ebyen se la tout moun fè bezwen yo. Nèg la mèt vini l kraze l brize pa gen moun k ap di eyap. E pèp ayisyen an vin tèlman pasifik. Jounen jodi a la a, yo mete yon pwoblèm anfas li, e tout obsesyon li, se wè pwoblèm sa a, li reyalize. Apre sa, sur le plan politique, peyi a mèt boule, nèg mèt kraze brize, depi moun kapab fonksyone, sa pa di li anyen. Antouka, pak nasyonal sa a ke otorite yo siyen, ebyen li pa fè inanimite nan sosyete a. E bò kote divès reprezantan de pati politik. Se konsa nou pral tande Jean Michel Lapin, li se ansyen premye minis. E il a di poukwa nouvèl oryantasyon li menm li pa siyen pak nasyonal pou stabilite e òganizasyon eleksyon. Bon, e gwoup 10, gwoup 10 se yon inisyativ politik ki te kòmanse avèk 3 moun, li vin a 5, e nou te eseye etann li a yon maksimòm de moun nan klas politik la. Donk, an fen kont, yo te vini, yo tande nou, e nou rete a 10. E preyokipasyon nou o depa, se eleksyon, e answit, 7 fevriye 2026 ki ta pral rive a. Donk, wè, nou di w 7 mwa, sa vle di ke nou te pran bonè an pèsòn responsab, an lidèchip responsab. Donk, nou antann nou sou 2 bagay. Premye bagay ke nou antann nou, se ke nou dwe ale fwa sa a vè yon akò sosyo-politik, ki plis sosyal ke politik. Poukisa l te dwe plis sosyal ke politik? Paske nou te rann nou kont ke tranzisyon an ki kòmanse an jiyè 2021 avèk asasina prezidan an, ki ranfòse an septanm 2021 pa yon premye akò e answit yon dezyèm akò avèk Premye Minis Ariel Henry, jiskaske nou rive nan yon twazyèm akò, se akò 3 avril 2024 la, nou te rann nou kont li te enfliyanse dirèkteman ou endirèkteman pa lapolitik e ki pa bay rezilta. Donk nou di jodi a, fòk n ale vè yon akò sosyopolitik ki plis sosyal e ke politik. Donk, se nan sans sa a, nou konstitiye yon nwayo sosyopolitik ki te genyen sektè politik yo, gwoup 10, gwoup 10 la, ki te fè anpil asiz politik pou nou te vann pwojè a. Gen de moun ki te asepte avèk nou, gen de lòt ki te tande nou, ki yo menm t ap eseye fè yon lòt bagay. Nou te asosye nou tou a sektè ekonomik la atravè chanm komès yo, atravè asosyasyon patwonal yo e atravè sendika a. Nou te asosye nou tou avèk lòt asosyasyon e òganizasyon de la sosyete sivil e nou te gen kòm pèspektiv, lè nou fin antann nou sou tèks dakò la, pou n ale vè dot sektè de la vi nasyonal. Nou ta pral pote l a apresyasyon e apwobasyon sektè vodou a, sektè relijye yo, pwotestan e katolik. Nou ta pral pote l bay sektè jenès la, paske yo anpil e yo trè prezan tou, e yo trè enterese sè dènyè tan a la politik. Gen anpil ki deja soumèt yo nan yon dinamik daprantisaj politik. Donk yo òganize tèt yo. Donk se te sa ajennda a te ye e an jeneral. Wi, e avan 7 fevriye, efektivman nou te arive pwodui yon dokiman dakò, yon dokiman doryantasyon de gouvènans pou avan 7 fevriye, pou nou pa t vin tonbe efektivman nan sitiyasyon defèt ke nou ye jodi a. Donk, sa pa t pase. E egzekitif la li menm, atravè kowòdonatè li alepòk, mesye Laurent Saint-Cyr, e atravè tou premye minis la, te anndan dinamik la pou avan 7 fevriye, efektivman nou te jwenn yon bagay. Donk, malerezman, nou pa t jwenn anyen e diskisyon yo te kontinye. E nou adapte dokiman an a reyalite defèt ki se yon egzekitif monosefal. Donk, vwala, an gwo, sa bagay la te ye. Sa vle di ke nou menm, o nivo de gwoup 10 la, nou te prezante dokiman an bay Laurent Saint-Cyr, ansyen kowòdonatè CPT a, e premye minis Alix Didier Fils-Aimé. Ou gentan yo te pran konesans dokiman. Ki lè bagay sa vin rebondi? Ki lè dokiman nou retounen sou tab la? Èske se Alix Fils-Aimé ki fè apèl a nou? Bon, se menm diskisyon yo ki te pousuiv, se menm preyokipasyon yo, ni bò kot sektè sendikal la, ni bò kote sektè ekonomik ki te gen 2 branch ladan l, ki chanm de komès yo e asosyasyon patwonal yo, ni ansanm de lòt pati politik e òganizasyon de la sosyete sivil ki di sa k la a, sitiyasyon de fèt monosefal la, li pa chita sou okenn baz lejitim, byenke nou te wè premye minis la li menm atravè yon arete di li la o non de latik 149, nou menm nou te di non, atik 149 fin konsome deja depi an desanm 2021. Li pa ka yon pèpetyèl de konsomasyon. Donk, e si e te atik 149 tou, li te trè frajilize. M kwè ke premye minis la, volontèman oubyen sou rekòmandasyon ekip jiridik li, te rann li frajil. Lè l t ap pale de atik 149, donk, li te bay tèt li yon bal nan pye. Donk, jodi a, yo, atravè pak sa a, akò sa a, donk, li redrese la sitiyasyon. Ou patisipe nan redaksyon dokiman an avèk lòt kamarad ou, men vwala nouvèl oryantasyon e nou pa siyen l. E vwala, e dènye diskisyon ki te fèt sou dokiman an, li remonte a vandredi maten, vandredi dènye, de 9 è a 1 è de laprèmidi. E sesi an prezans de premye minis la pou nou te mete nou dakò sou tèks la, pou l te angaje l definitivman sou tèks la, pou nou te avanse nan yon pwosesis de seremoni ofisyèl e de siyati. Donk, se nè ke yo te gen pou yo te mande yon huis clos, pou yo t al apresye tèks la, yo te gen pou yo tounen dan laprèmidi. E ajennda premye minis la pa t pèmèt ke li te retounen. Yo te voye randevou a pou samdi. E samdi, se te yon delegasyon ki te gen alatèt li minis jistis la, direktè kabinè prezidan avèk 2 lòt manm ki te vin pote de, te vin pwopoze de modifikasyon ki dwe fèt nan tèks la. E sou baz sa a, potko gen diskisyon sou modifikasyon yo e malerezman pandan ke nou poko deside sou modifikasyon yo, nou te wè gen yon pwosesis de siyati ki te anklanche. Donk, vwala. E nou menm, nan nouvèl, o nivo de Nouvèl Oryantasyon, nou te toujou rete atache a yon akò sosyopolitik, m ap repete l ankò, yon akò ki plis sosyal ke politik, men sa nou wè fè la, nou wè ankò yon fwa, se yon akò politik, se toujou menm dinamik 2021 an, sektè politik e sektè ekonomik ki te vin debouche ankò yon fwa sou kreyasyon CPT a, ankò sektè politik e sektè ekonomik, nou wè se menm repwodiksyon an, e nou genyen dè rezèv sou tèks la, sou modifikasyon yo, patikilyèman atik 2 a ki ouvè yon chan lib a gouvèneman sa a, ki ilimite, paske nou menm o depa nou te antann nou ke manda faz de rotasyon tranzisyon sa a li pa dwe depase 1 an, 7 fevriye 2026, 7 fevriye 2027. Donk nou te klèman endike ke manda premye minis la l ap fini 7 fevriye 2027, donk yo modifye l. Èske sa ta vle di ke tèks sa yo kòmanse siyen l, pati politik yo, pa egzanp, lè premye pati politik, don de pati politik du groupe 10, e ban m wè, paske m wè, paske mwen menm, kontrèman a yè, mwen genyen vèsyon ki siyen an. E m wè se ase, Alliance pour une société sans exclusion, An Avan, Fanmi Lavalas, Konbit pou Ayiti Konba, se sa, Konba. Epi mwen wè se 4 premye pati politik ki yo menm siyen dokiman, Rosny Cadet, Jerry Tardieu, Paul Pierre Louis e Jean Gay. Sa di nou fè yon dokiman, nou poko mete n dakò sou modifikasyon ki pral fèt yo, epi genyen nan nou ki siyen kanmenm. Mwen panse ke genyen 2 gen 2 dinamik anndan evenman an. Donk, moun sa yo ki siyen an, mwen kwè ke yo siyen dimanch yo menm, dimanch ant inè e twazè de laprèmidi. A, m kwè e samdi wi. Paske bon, se lè premye, lè premye. Nan dokiman m gen an. Non, non, vwala, vwala, madam Bonhomme, gon bagay pou nou fè oditwa la konprann. Eksplike m. Metodoloji a, li respekte efektivman, nou te antann nou ke sektè politik, sektè prive, avèk lè de konpozant, lè chanm de komès e lè asosyasyon patwonal e gouvèneman te dwe siyen le menm jou e ansanm. Donk, mwen kwè ke moun sa yo wè ki siyen yo pou sektè politik yo. Donk, mwen kwè ke se dimanch. Se dimanch ke yo siyen. Donk, tout siyati ki t ap bay samdi yo, dayè li klè sou rezo sosyo a, m pa kwè nou gen anyen ke, nou pa gen nouvèl ke n ap bay oditwa la la. Li klè, gen de moun ki pale, ki di yo menm, yo siyen, yo pa wè sa yo siyen, yo pa li sa yo siyen. Donk, nou pa kwè nou gen anyen ke nou ap di la ki nouvo. Bon. Paske atrè la zafè siyati a, byen antandi. Bon, sa n konstate se ke premye dokiman ki t ap sikile sou rezo sosyo te gen 30 atik, e vèsyon final la, vèsyon siyen an, li gen 27 atik. Apa atik 2 a, e ki modifye, e nou konnen ki lè manda a kòmanse, se 7 fevriye, men li pa gen echeyans. E ki lòt atik ankò ke le pouvwa egzekitif te siprime? Bon, non, pa t gen okenn reyinyon de travay ki te fèt. Malerezman, m pa gen dokiman devan m la pou m ta fè yon konparezon de 2 dokiman pou nou ta wè. Men, wi, gen kèk atik ke yo siprime. Li te 30, li vin a 27. Donk, se petèt yon etid, yon analiz konparativ de dokiman k ap kapab di egzakteman ki sa ki siyen. Èske se sa sèlman ki fè ke, ofèt, konbyen pati ki pa siyen la nan gwoup 10 la? Mwen konnen Unir Haïti, m te di l yè, e Nouvèl Oryantasyon tou. E lè 8 òt yo siyen? E KID pa siyen? Ok. M si ke w pa wè KID nan dokiman pou w wè. Tou kòm tou ou pa wè ansanm chanm de komès yo pa siyen. Nou wè genyen 4, gen Lwès ki siyen. Nou wè gen Sid siyen. Pou Sid siyen. Non, Sid pa gen siyati. Ou wè Sid li pa gen siyati, sa vle di li pa siyen. Ou wè non, ou pa, li pa siyen. E ou kapab chanm de komès yo, ou wè ki Gran Nò, Nò, Nòdès, Nòdwès, ki si, ki gon grenn siyati, bon, nou kwè ke misye te gen manda pou sa, donk li nan dwa li. Donk, anfèt, se 4 chanm de komès, se sou kantite ki egziste yo. Nou wè tou, pou asosyasyon patwonal yo, nou wè ATH siyen, e nou wè ADI siyen, e nou wè AMCHAM pa siyen. AMCHAM pa siyen, nou wè Enstiti Makaya siyen, nou, èske siyati a li regwoupe yon ansanm dasosyasyon patwonal oubyen tout asosyasyon patwonal yo la, nou pa konnen. Men, enkyetid nou nou menm la, pa rapò a sa k ap fèt la, ki fè ke nou di, sa k fèt la, se yon akò, ankò yon fwa, politik, politiko-ekonomik, se politik la avèk sèten sektè de la vi ekonomik ki siyen. Nou wè pou la sosyete sivil, se sèlman Kongrè patriyotik ki siyen a tit dobsèvatè, a titre d'observateur. M pa konn si w rann ou kont de sa. Donk, jodi a, nou pa retwouve sektè vodou, nou pa wè li la. Nan sa k siyen, nou pa konnen si y ap vini, nou pa wè sektè relijye yo de tout lè konfesyon, nou pa wè sèk inisyatik yo, franmasonri, eksetera, nou pa wè lè kò de metye, ansanm kò de metye nan peyi a, nou pa wè yo, e se sa k te pwograme pou nou t al vann pwojè a bay tout moun sa yo, pou anfen nou te genyen yon oryantasyon de gouvènans ki sele sosyalman, ekonomikman e politikman. Men, lè nan diskisyon nou t ap fè avèk premye minis lan epi sipoze konseye l yo, li eksplike nou poukisa modifikasyon sa, poukisa yo menm, yo, poukisa li panse ke li gen yon manda ki kòmanse e ki pa gen fen. Men, apati pou 7 fevriye 2027 la, èske l te eksplike nou? Non, li menm, li pa bezwen kòsè sa, piske l panse ke o 7 fevriye 2027, li, yo p ap kapab delivre machandiz la, ki se amelyore sitiyasyon sekiritè la e reyalize eleksyon. Li klè ke mwen wè ke premye minis la chita diskou l sou afè sekirite, esansyèlman. Men mwen menm, nan apre analiz ke nou fè e apati de rezolisyon Nasyonzini an e ajennda de deplwaman ki prevwa apati davril, mwen kwè ke afè sekirite a pa nan men nou ankò. E dayè, fòk nou, n ap redi l ankò, e nou te di l sou Vizyon 2000, nou an plen dan la gouvènans mondyal, Donk, premye minis la pral genyen pou l devlope yon leadership de co-gouvernance, paske gon ajannda entènasyonal pou Ayiti, pou tout Karayib la an jeneral. Nou pa ka met nan tèt nou ke nou ka epanye oubyen nou fè la diferans ankò yon fwa. Donk, nou genyen pou nou antre nan dinamik entènasyonal sa a. Donk, jodi a, nou panse ke afè sekirite a, li pa nan men nou. Donk, n ap tann, apati de akò sa a, apati de pak sa a, ke premye minis la devlope yon lidèchip de gouvènans klè ki ale nan direksyon pou rekreye la mouvans sosyal nan peyi a, pou rekreye la mouvans elektoral nan peyi a e pou rekreye tou la mouvans ekonomik anndan peyi sa a. Donk, se la ke nou menm n ap rete trè, trè, trè veyatif pou nou rasire nou ke tout bagay sa yo fèt pou yo mennen peyi a nan eleksyon. Men sa ki la a, li trè danjre, fòk nou di oditwa la sa, paske li otomatikman anonse ke dekrè elektoral e kalandriye elektoral ki te an sikilasyon oubyen ki te an aplikasyon an, e ke yo se de bagay ki pa egziste ankò, yo pral rantre ladan yo. E se la nou pa konn ki lè e ki jan sa pral fèt, e ki kapab debouche tou, fòk nou trè veyatif avèk de gwoup moun ki pral di w ke yo pa prale nan eleksyon avèk konsèy elektoral ki la a. Donk, letan ke pou diskisyon, pou antann nou, e nou kapab al tonbe an 2027, e pou eleksyon fèt nan peyi a, e nou la pou 2028. Donk, se boulva sa a, se li menm o nivo nouvèl oryantasyon ki preyokipasyon nou, e se akoz de sa ke nou menm, nou pa pati prenant nan siyati tèks sa. Èske sa vle di ou santi nan konvèsasyon ke n te genyen avèk premye minis lan ke dat 30 out la, li pa tèlman kenbe ankò pou eleksyon? Nou potko rive nan faz sa nan deba. M pa konn si l fèt apre m, men mwen di w vandredi premye minis la te mande yon huis clos e samdi se yon delegasyon ki te prezide pa minis jistis la ki te pote modifikasyon yo. E la n ap pale de 2 a 3 zè de laprè midi. Donk potko gen diskisyon ki fèt sou sa. Alò, mezantant lan se otou de manda premye minis lan, le fèt ke li pa gen, li pa gen, li pa gen echeyans. Pou nouvèl oryantasyon, mwen kwè ke sa li trè trè danjere e ki kapab mennen fòma wotasyon tranzisyon sa nan yon delè ki depase 12 mwa. Nou menm nou rete atache a aske fwa sa a fòk ke nou tranzisyon sa a li fini. E mwen panse tou se dènyè tranzisyon an, l ap debouche sou 2 bagay. Donk m ta renmen ke n note sa. Oubyen l debouche efektivman eleksyon fèt nan peyi a, nou genyen de zeli lejitim ki vin pran tèt peyi a, oubyen tou li debouche sou yon okipasyon etranjè veritab. Men èske se sèl pwen mezantant nou menm ki pa siyen an avèk premye minis lan? Kesyon manda. Non, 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 se pa avèk, nou pa ka di se pwen de, se avèk premye minis, paske nou pa t gen chans fè deba avèk premye minis la otou de sa, ou delegasyon ke premye minis la, moun li te delege pou sa, ki te gen alatèt li minis jistis, potko gen deba e nou wè ke avanse nan pwosesis de siyati, modifikasyon yo pote, se petèt e sa, pou mwen menm sa dwe fèt, m pa di l pa fèt, li petèt te fèt avèk ansanm de pati politik ki te reprezante anndan gwoup 10 la. E fò n raple oditwa la tou, gwoup 10 la, se 10 estrikti politik ki otonòm e endepandan youn de lòt nan sa y ap di e nan sa y ap fè. Donk, jodi a, yo angaje estrikti politik yo, yo pa aji nan non G10. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas, avant de partir, de vous abonner et d'activer la clochette de notification. pour recevoir nos prochaines vidéos. À la prochaine!